ankò. E pa la w bezwen vini. M vle w antre la. M vle w antre la. M vle w antre Ozetazini. E mwen k di l. Mwen k di l ankò. M pa gen pwoblèm ou te ka vin defann tèt ou. Nou tout konnen Laplanta te gen pwoblèm avèk Patricia Latour. Ebyen, yo te menm anonse ke yo pral depòte Laplanta, yo depòte l vrèman. An nou tande kòman Patricia Latour t ap pale, li te ripòt mesye Laplanta, e sa ka yonn nan bagay ki koz yo depòte Laplanta. Vin tande video sa ansanm kote Patricia li menm li t ap pale de sa Laplanta te fè l e li t al ripòt Laplanta. An nou tande video sa ansanm. T al konyen pou m te fè 10 dola sa a. Menm lè l te vann, menm si sandal la te vann 10 dola. Kay frekansite sa a rele. Ap vin montre sa yo ba ou. Pa fò pa janm fè sa ankò. E pa la w bezwen vini. M vle w antre la. M vle w antre la. M vle w antre Ozetazini. E mwen k di l. Mwen k di l ankò. M pa gen pwoblèm ou te ka vin defann tèt ou, gen de ti manti yo bay sou ou, ou te ka vin defann tèt ou, m pa gen pwoblèm, ap vin montre, ap vin montre, sa w ap vin montre a? M fout on red flag nan mouda w la. Nan imigrasyon pou lòd! E mwen k di l. Epi fè m antre. Fè m antre. M son fanm ki pa nan kaka mwen menm. Jan m ap di an, sitwayen an ki yo mare kou krab la, m pa madan Trump. M pa te ka fè arete ti sitwayen an. Eske Patricia te al fè ripòt nan mouda l? Yes! M te fè ripòt nan mouda l. Yes, m te fè ripòt nan mouda l. M pa ka vin fè ipokrizi la pou m pa di m pa t fè ripòt nan mouda l. Dayè m te montre, m te al nan polis ripòt mwen live m te montre l. San konte sa m fè ankò m pa montre. M pa janm bay presyon mwen menm. M pa t di yo m ta fè yo wè longè krèk mwen. M pa janm bay presyon. M pa di se mwen menm ki fè yo pran l. But ripòt, ripòt, ripòt nan mouda w, konnen ap gon konsekans. Ou nan bif a tout fanm, ou nan bif a KitKat, ou nan bif a tout kalite moun, ou nan bif a djaz, konnen ripòt sa yo ap monte sou ripòt, ripòt ap monte sou ripòt, y ap mete men sou ou on lè kanmenm. Depi w, epi vin twouve w pa dwat. Non sèlman sa, maji nan bouda w ankò. Kaka voye nèt. Respè w pou fè. Sa k te gentan gen la, m pa fè krim, tout on popilasyon, ou mete tout on popilasyon anfas mwen. Si m te tonbe m mouri. Ou mete tout on popilasyon anfas mwen, sa m te fè? Kisa m te fè? M te nan relasyon avèk on moun, sa pa ka mache, m vire bouda m. Kisa m te fè? M pa fè anyen. Ou mete tout on popilasyon kanpe anfas mwen. Premye, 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 premye lòt la. Gade l kounye a la. Tankou on moun fou. E si misye pa poze, ou wè m redi sa ankò. Li p ap wè fen ane a. Si l pa poze l. E granmoun ou e tout lajounen pou y ap bat ou. Ou gon pouse nan mouda w. Ou nan gran peyi e granmoun ou ye tout lajounen ap leve men sou ou tèlman ou pa fè respè w. W ap di moun kaka, w ap di moun kaka. Gon lè, gon lè e pa bat y ap bat ou non. W ap tande gwèw. Gen moun ki, e pa tout moun, tande, vye jomekenn. Tande sa m ap di w. Gon seri de vye jomekenn, vye Jamayiken. Jamayiken pa nan bat ou non cheri. Moun sa yo san yo cho. Tande byen. Gon seri de black ameriken. Yo pa nan bat, yo pa nan goumen avè w non. Ba yo, yo tout gen zam. Gon lè w ap tande gwèw. Ou tande l te la, l pa la ankò. Yo di nou ret trankil se remèd kò. Gen kote w pa franchi, gen de kote ou pa antre. Gen de kote w pa franchi. Gen de kote ou pa rantre. Ti masisi sa yo arete a, depi l tande Patricia Latour nan yon dosye, kèlkeswa nèg mwen pran la, nèg yo mawozo, nèg yo dis, nèg yo dat. M te gon mari mezanmi, on nèg ki pa janm nan pale a moun, on nèg ki pa janm ouvè bouch li sou rezo sosyo, nèg la pede rele nèg la mawozo gwo jera. Kisa moun nan, kisa mari m te gen avè m m pa konnen. Kounya m pran afriken, Premye fwa m al an Afrik la, o, m al jis an Afrik, m al dèyè bwa, yo pa bezwen m al dèyè bwa. Nèg la anmède m, l anmède m, l anmède m, l anmède m, l anmède m. Kounye a m kite avèk Afriken an, ou vin pran Afriken an, vin avèk lòt nasyon, vin kanpe anfas m. Alò pou lanati pa ta fè m jwenn jistis mwen? Anben lanati ap dòmi mezanmi. O! Depi se kote yap site non Don Patricia Latour m pa konn kòman nèg sa fè obsede avèm konsa, nèg la obsede avèm, depi se moun mwen pran l gon kòmantè poul fè, depi se moun mwen pran l gon kòmantè poul fè. Nèg la obsede avèm. Obsede, obsede avèm m pa konnen. Alò pou lanati pa ta banm jistis mwen? Depi se kote Patricia Latour site, li la. Depi se moun mwen pran, li enterese a moun yo. Li gon kòmantè pou l fè, moun te gentan mawozo, moun te gentan vye afriken, vye afriken, vye sesi. Kounye a w kite a moun nan, li gentan al rale moun nan ba l entèvyou. Pou pa ta rete, pou pa ta jwenn te rete w, pou pa ta jwenn te rete w, pou pa ta jwenn te rete w. Oh, anben lanati ap dòmi mezanmi. Oh. Pou, bon, ou di kole sa twòp banm fout bloke w. Ou pa ka chita anba live mwen kole, kole, kole. Ou anpeche moun kòmante la. Ou nou la nou kole, kole, kole. Nou vin pran daso nan live moun. Nou wè 3000 moun ap gade yon live, nou vin pran daso. Nou wè 3000 moun kanpe ap gade yon live, nou vin pran daso. Sa k genyen? Kole, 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 anpeche moun kòmante la. Li te mèt lage l pa lage, ou pa tande sa m di w, li pran, li pran, li pran prizon an, li pran l nèt pou lòd. Ansyen prizonye pa ka vin kale kò yo la. E si l vin kale kò l la, m ap ba l te rete l. E mwen k di sa ankò. M te ba l yon premye defi, li leve l, se vre. Enben, li jwenn, li wè longè krèk mwen. Li ta lage la, l vin radote la, epi lage nan ki koko, nan koko manman l? Moun konn fè fwod yo lage bò isit? Wi lap rete nan report li. Non pa okipe yo non. Ou pran pri, ou pran, ou al nan djèl, ou al nan djèl nèt. Record nan boudaw li nan boudaw nèt. Ou wè bò isit pa gen anyen k piti. Ok Pa gen anyen k piti bò isit. Pa gen pa gen anyen ki piti bò isit. Respè w pou fè. Bon jan li konyen l konyen nèt. Bon jan malandren devantre manman w. Jan malandren konyen manman w. E manman w l te konyen, pa t mwen menm. Ou wè m s on fanm ki rizèz, si on moun ta konyen m, m pa ta ka kanpe sou nèt la m di entèl te konyen m. Ou wè m s on fanm ki rizèz? M pa on fanm ki rizèz cheri. E manman w l te devantre. E tout, bon, by the way li pa renmen fanm. Jan w wè l ap pran pòz li renmen fanm nan. Se gason l renmen. Se tou bouda w l te devantre. E pa mwen, e pa mwen menm. Bloke tout moun kap pale kaka yo. E vre wi. Sa vle di la nati cheri pap domi. On moun bò isit se respè w pou fè. Prizon pa simityè? Humm nan peyi sa pito se simityè prizon te ye nan peyi sa. Ay depi w pran prizon kaka voye. Ou pa ka travay, dayè son granmoun ou ye, e 50, ou gentan gen 50 ans nan mouda w. Laj, laj, laj ou ap monte, talè w pral retired. Kisa w pral fè? Ou pap ka, ou pap ka, li pap ka al pisi, al pipi nan galon dèyè truck ankò. Li pa, li pa la, li pa, li pa t al fè ini, li pa fè inivèsite, li pa fè kolèj, li pa gon metye nan men l. E ti bout lisans CDL la k te nan men l. M pa wè sa l pral fè. Li pral fè masisi pou masisi retire vè nan vant li. Li pral kontinye fè masisi pou masisi ede l, ede l peye kay, ede l manje, ede l retire vè nan vant li. Lavi w fini cheri. Depi w pran prizon bò isit lavi w fini. M klè sou sa. Prizon pa simityè. Bon, bò isi, bò isi, e kankou simityè prizon ye cheri. E pa Ayiti w ye la non. Ou fin pran prizon epi w wè prizon, ansyen prizonye ap mache sou moun libe libe, ap travay, ap antre nan nenpòt travay, ap travay non. Bò isi a papa, se yon peyi lwa li ye wi. E pa manti non. An, e manti m te fè. Verite, an. E manti m fè. Yon seri de, yon seri de bagay ou, de vyolasyon w fè. Bagay kole m ap remèt la, ban m fèmen djòl nou. Nou di bagay sa twòp la, anpeche moun kòmante isit lan la. Kole m ap remèt, kole, kole, kole nan bounda moun. Ok?